M te pase kot nèg mwen anlè a epi ki fè m pa t gentan vini aprè sa. Oh, ok. Telefòn li m pa t genyen ki fè m potko rele w paske mèt kay la te vini. Kounye a l te vin chèche kòb, bagay sa yo, lè fini m pa gen anyen la tou, gaz mwen fini, tout bagay fini. Kounye a, m ta pral rele w pou m te ka di w vini, kounye a w vin la m byen kontan paske m pral rele mèt kay la wi, m ap di l ou vini pou m ka ba l kòb kay la. Bon cheri, bon ou konnen m pa gen kòb, m pa nan travay. Talè la m pa jwenn kòb, sèl 15 goud sèlman m gen nan pòch mwen, m pa ka fè zo, 15 goud sèlman m gen nan pòch mwen. Sa m pral fè? Bon mèt kay la vini, li vin de la, li vin la sa m pral fè. An, a vle di mèt kay la vin depi avan yo sòt ou pa vini. Kounye a la, m panse kòb ou pote la, rele m ta pral rele mèt kay la la pou m di konsa vin touche kòb la. An, depi avan yo sòti, a vle di ou pa vin a yon goud la? Bon, cheri, ou konnen m pa nan travay, e pa vre? Se mache m ap mache chache, m pa gen travay. Gad de grimas mesye. M pap kapab avè w non. E ou menm ki la k fè m poko chache yon lòt nèg wi paske ou mèt ale pou m ka mete kò m deyò pou m al chache yon lòt nèg pou itil mwen paske sitou nan moman kowona sa m pa ka chita tout jounen la pou m ap pase mizè m pa gen yon goud nan men m, m pa gen anyen menm manje m pa ka fè gaz mwen fini tout manje m fini m pa gen anyen la depi avan yè la e konsa m rete la ou pa janm vini kounye a w ap pran plezi w deyò a kounye a ou vini la mèt kay ap mete mache dèyè kòb nan men m. Kounye a, lè m panse kòb la w pote pou m te ka rele mèt kay la pou m ba l kòb la, kounye a w di m depi maten w deyò w pa gen yon goud men ou pa bagay, vle di, lè m panse w ap travay w pap fè anyen. Ou mèt ale, m pap kapab avè w paske si depi ou soti ou pa janm vini, ou pa janm pote anyen ban mwen, èske m ka rete ap pase mizè a yon nèg ki pa janm ka itil mwen anyen? Bon cheri, ban m di w, si m pa gen lajan nan men m, m pa ka al vòlè. Si pa egzanp m ansanm avè w, m pa nan travay, m pa gen kòb nan men m. Ou di w pa ka al vòlè, m ta fout ou kèk kal wi. Cheri poze w, cheri poze w, ou wè mwen m pa renmen fanm fè ata sou mwen. Kòman w fè di m konsa ou pral vòlè a? Wi, ban m ba w, si w pa ka ansanm avè m, m pa di w si w kite m, m ap mouri pou sa, ok? E pa, se pa pou lanmou Bondye, m fout ou sèl kalòt m retire machwè m voye l lòt bò wi. Ou pa gen dwa di m ou pral vòlè, kòman ou pral vòlè? Ou pa konnen depi w gen fanm fò w okipe fanm nan, fò w ba fanm nan lajan. Cheri ban m di w, m pa gen kòb e m pa nan travay. Èske m ka di w m ka fè yon Kòman w fè pa nan travay? W ap degaje w mete w deyò pou chèche travay pou w fè? Enben mwen menm m rete m chita la, kisa m ap fè la? M p ap manje, m p ap bwè epi m chita la ou pa janm konn anyen de mwen. Chak lè w vini ou di m ou pa gen kòb, chak lè w vini ou di m ou pa gen kòb. Kisa w vle m fè? Mesye a chache wout ou ale pou mwen menm pou m ka chache lòt nèg pou itil mwen. Ou tande sa m di w la? Ale. Èske m mèt kòmanse sanble rad ou yo pou ou? Cheri, moun ki prale, se ou ki prale paske ou te jwenn mwen nan kay la wi. Mwen k prale? Wi. Anben oke m prale. Degaje w ban m lè la, arive demen si Dye vle depi w pa pot kòb kay la la, m ap ranje malèt mwen m prale, m ap soti nan kay la. Swa w soti w ban m kay la oubyen m soti m ba ou l. Paske m p ap kapab avè w. Bon cheri si e konsa bagay yo fèt, so fè sak nan ide w, ou granmoun fè sak nan ide w. M pa ka ba w obligasyon pou ret ansanm avè m e tonplis tou ou pa ka gen obligasyon pou ret ansanm avè m. E desizyon, si w ka rete w rete, si w pa ka rete tou m pa ka di w anyen. Bon si m pa gen lajan sa m fè? M pa ka al vòlè afè moun nan lari a pou pote kòb ba ou. Paske lè w anndan kay la la, menm lè m ta jwenn yon lòt malere ede m, akoz ou kou yon fotokopi anndan kay la, m ap mal pou jwenn yon nèg. Se ale nèt pou m ka jwenn yon nèg pou ede m pou peye kay la ban mwen. Ale. Bon, kounya, Antouka, m ap sanble rad ou kite pou ou. Sa vle di, poutèt m pa vin avè lajan jodi a, m poko jwenn travay. Poutèt sa ou gen nan cho ou bese gou, ou si w te jwenn lòt nèg bagay, ke se yo. E pa sèl jodi a ou pa vin ak kòb non. M prèske gen yon mwa la ou pa janm ban m yon goud nan kay la. E paske bon fanm m ye ki fè ou pa jwenn yon nèg la deja. Ou gen yon mwa la ou poko janm pote yon goud la. M p ap kapab, m p ap kapab. Ale mesye, m p ap kapab, m pa ka wè w anfas mwen, m pa kapab, m pa kapab. Men mèsi m ap di Bondye mèsi paske si se konsa bagay la pase. Degaje w ale, degaje w ale. Bon ou te dwe ale deja la, e dlo m pa gen la m pa anvwaye w anpe dlo wi. M ap kite rad yo pou ou tande frè pou vin chèche yo. Si w vin ak kòb kay la oke, men lè ou pa vin ak kòb kay la m ap kite kòb, m ap kite rad ou yo la pou ou vin chèche yo. Pase m pa ka nan bagay sa. Shit! Cha ap esplike m istwa l la, misye pa bon menm nan moman an. Epi misye, jan m wè misye ap esplike m bagay yo, genlè fanm nan anvi kite misye. Chè, m ta ede misye vre wi, men, bon, madanm misye a l plis enpòtan pou mwen, m ap jere madanm misye a pito. Bon, si m te ka jwenn fanm sa a, nan moman sa la a, bagay yo di, e m panse ke Ha, fi a ka demisyone, m ap swiv pou m wè, m ap swiv balans yo, epi annapre, m ap konn sa m ap fè. Manzè fè m fache menn. M reziye m men antouka m fache tou men manzè gen rezon l menn nan tout sans. Nan lavi a fò gen pasyans paske tout sa m fè m pa ka fè anyen. Gason m ye m reziye m. Nèg poze, poze, Konnen, bagay yo pa bon menm non, pa bon menm. Wap pase anpil wi man. Map swiv men, man lavi a mwen menm, m pase mizè nan sa yo. Wè. Ou konnen de bagay m tap pale avèw lòt jou a men. Lè m rive lakay la menn madanm mwen te mete m deyò menn paske poutèt e 15 goud la mal avè m men fò nou pa konprann menn sa m vin li pou m bay menn. Kouman l di la wi menn pou nan kont a madanm mwen pou wap panse nan eta sa menn wap chèch wi menn. Ou konnen pa gen travay, pa gen lajan menn oblije menn menm pa menm benyen kisa fanm nan ba la menn. Si lè gen yon bay fi a menn pa wè manzè ka Tonbe nan kont avèw pou sa se a menn fò wap panse konsa menn pa di pa defann yo non menn konsa yo ye menn si w pa gen ou pa ka al vòlè big mwen. M pa santi m alèz menm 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 m pase move lavi nèt menn avèw la. Pa met panse sa yo nan tèt ou big mwen si w met panse sa yo wap fou wi menn ou pral vòlè pou fanm ou menn pa fè bagay sa yo menn. Apreziye m menn, kòm si se pa yon sèl fanm nan gen apreziye m menn. Si manzè ale l ale, si l rete tou li rete. Moman an di anpil wi big mwen frèm pou yon fanm nan kont ou ansanm avèw pou lajan menn nan moman sa menn tout travay kanpe menn e kèk moun ki nan travay kòl mal menn kap travay menn aprè sa menn di menn yo fèw anpil pou tout Bagay la di menn sa fè byen lontan menn m pa gen lajan menn manzè ap mal manje menn on kote manzè gen rezon menn men manzè pa sipoze reyaji konsa menn manzè menm met men nan kòlèt mwen di te ka soufle tou. On remò l genyen men e ke li pa ka gen yon remò men ke konsa peyi ap mande sa men nou pa nan peyi nou si nou te nan peyi nou kòm okenn men nou kout kòd nou ta vann men nou de yo men nou pa nan peyi nou toutan pa gen travay konstriksyon an men se nan travay konstriksyon pou nou amize nou men si pa gen men n ap oblije chita men. N ap swiv pou mwen. Pale a manzè men. N ap pale a. M pa konnen. Si pa si m si l ban m chans m pale avè l, m ka pale avè l. Men nan ka sa, jan manzè andyable a, m pa kwè m ka pale avè l. Men fò w veye li pou pike w a kouto wi nèg. Mwen vite men, n ap vwè n ap pale men. Men pa gen pwoblèm non big man, n ap pale men pa met panse bagay sa yo nan tèt ou menm pou fè w chèch non men. Ok, pa gen pwoblèm baz, n ap pale men. Pa gen pwoblèm bro. Wi, se kiyès? Ah, ok, Piya. Makouz. Antre non. Kòman ye cheri? Bonswa kouz. Oh, depi dat m pa wè w. Ah, ou konnen, m chita lakay la m pa t m di fò m vin wè kouzin mwen. Mezanmi, m pa janm wè w pitit. Pwoblèm nan pwoblèm m ye la. Ah, ki pwoblèm ou gen konsa manman? Avanse la, avanse la. Ki pwoblèm ou gen konsa manman? Oh, oh. Kot mari? Mesye sa, m mete mesye sa deyò. Deyò menm? Ah, mesye a pa banm kòb ou menm, li soti fè plizyè semèn deyò, lè l vini la, l ap pot 15 goud ban mwen, mèt kay la vini, l ap joure m, li vin dèyè kòb kay, m pa gen kòb, lè m panse l kòb kay li pot ban mwen, li di m konsa l pa gen kòb. Ebyen, si l ap fè semèn deyò pitit, ebyen l gen lòt fi. Ah, m pa kwè l gen lòt fi, men l pa ka jwenn travay, m pa bezwen, ah, m ap kite l, m ap dèyè yon lòt nèg, paske m p ap ka ret a mesye sa. Eh kouz, nan tan sa pa gen travay, fò w eseye konprann li. Nan tan sa n ap viv la la, dènye gason tout chita lakay wi. Ou fò w pran yon ti pasyans pou li, fò w tann lè l gen travay, ou pa ka kouri kite l konsa. E si lè w fin kite l la, li jwenn travay, sa w ap fè? Ah, sa m fè pou li? Ta menm, Bondye ap ban m yon lòt nèg ki pi bon pase l. Mwen menm nan tan sa, m pa nan pasyans, m pa nan okenn pasyans a moun. Nan tan sa, si yon moun gen yon mari nan men w, pa kite l ale non. Ah, m pa nan bagay sa, pitit. Gen de moun ou ansanm avè l, li pa ka itil ou anyen, w ap vin jwenn youn ki pi bon toujou. Antoulèka kouz, m p ap ba w konsèy sa pou kite l, paske nan tan sa, pa gen travay. Mwen menm, m pa konnen. M ap jwenn. Gen gason ki gen kòb, gen gen kòb. Gen sa k gen kòb, men yo pa gen de gen sa k gen kòb se aplòpetya yo vin aplòpetya w, yo pa bezwen w. Sa nan mizè l ret ansanm avèk ou. Fò w konprann li tou. Nan tan sa pa gen travay e m p ap bay kouzin mwen yon konsèy pou l al tonbe nan lòt bagay ki pa bon. E m konnen w pa konn fè bagay sa yo. Ah, M konprann sa w di a vre, men nan moman sa m gen anpil pwoblèm. Mèt kay ap joure m, m pa konn, m pa wè devan, m pa wè dèyè, m pa konn kisa pou m fè. Ou di mèt kay la mari w pa nan travay pou l tann ou nan Kisa, li pa nan tann mwen, pa de joure pa joure talè a. Kite l joure lè l vin frape pòt la, kite pòt ou fèmen, pa kite mari w tande pitit. Anben kouzin, w ap di m pou m ret avè l, m ret avè l, ou gen kòb, w ap prete m yon ti kòb. Bon, m gen yon kòb lakay la, si w ap vin dèyè l demen sizevè, m ap ba ou l, paske m pa t konnen si w te gen pou tout pwoblèm sa yo pou w te peye kay la. Antoulèka, menm lè w prete m li, m pa prete a nèg sa non, paske mesye sa genlè epav l ap fè deyò, l pa janm fè okenn efò menm pou l al dèyè travay. Lè l vini l di m l al dèyè travay, m pa menm konn si e vre. Pinga, kouzin mwen w ye, m p ap ba w move konsèy. Pinga di, lè w fin fè sa, pinga w di konsa m kouzin ou, ou pa t di w sa. Bon, antoulèka, mèsi pou konsèy la, m ap panse sou sa, m ap reflechi. Bon, m pa rete non, konnen fò m al prepare m pou m al lekòl, m ale. Ah, ok chérie. Mwen m al kondi. M kontan vizit la wi. M wè w byen pale avè m madanm. Ok. Anben ok chérie. Salye moun yo mwen. Anben ok. Ah, nou mèt vini. Kisa vin la mezanmi pa hey mesye sa deja pa pitit mwen lap dim ret avèl ret avèl ret avèl m poko konn sa map fè non m poko konn si map ret a mesye sa mesye a pap itil mwen anyen oh chak jou moun nan vini li pap itil mwen anyen li pap bagay bon kisa poum fè li di li gon ti kòb lap pretem vrèman men lèl fin pretem kòb la e aprè lèm pa jwenn kòb ankò kisa map fè e fòm jwenn kòb poum remèt li kòb lap pretem nan lèm fin peye kay la antoulèka m pran nan konsèy li yo wi. Fò gen pasyans nan lavi. Antoulèka map ret tann mesye a m wè, map ret tann mesye a pou m wè èske lap pot kòb kay la pou mwen, si m wè l jwenn travay li pot kòb kay la mwen, map reziyen m ret ansanm avèl.